Demwazèl, vin pale w silvouplè. Bonswa, kòman w ye? Sa gen yon move konsa? M pa gen anyen non. Kòman m ka ede w? Ban m di w yon bagay. Se pa ou menm ki madan, kòman ti gason sa rele? A, m pa sonje non l. Ti mawozo wouj ki gen, li pa twò wo, li pa twò, yon ti jan, kòman l rele? Kòman mari w la rele? Oh, kòman w fè konn mari m konsa? Esplike m. Fè m sonje, m pa, ok, e pa non an ki enterese. Ban m di w yon bagay ti pitit. M wè se yon bèl timoun ou ye. Poukisa lè nou jwenn yon gason ki renmen nou, ki bliye tèt li, ki pa wè nan lòt fi, se nan nou menm sèlman li wè, ki ban nou tout sa nou bezwen, ki ban nou kay pou nou rete, ki ban nou kòb pou nou regle tout sa n gen pou nou regle, poukisa ou oblije pran lajan sa, se nan banbòch w ale, bwè kleren, fimen, okipe lòt jenn gason avè l, poukisa? Tande, tande, ou serye? Poukisa tout kesyon sa yo? Kote ou konnen m? Kòman kote m konnen w lan? Ou tande. Kòman kote m konnen w? E premye fwa je w tonbe sou mwen? Wi, premye fwa wi. Premye fwa? Wi. Men lajan sa yo chita w ap gaspiye a, poukisa w pa t pran l? Sa pa regade w madanm. Dayè mari m li ye, li ban m lajan m ka fonksyone jan m vle ansanm avè l, ok? Ok. Pran lajan gason an, pote l bay ti Bredjenn, se sa ki enpòtan. Men omwen w ta chache chemen lekòl pitit. Bezwen w bezwen? Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Ok. Oh, poukisa mesye? Kisa wi madanm? Poukisa je w gentan nan telefòn mwen nan Oh, madanm. Mwen menm bon wè isit m ap gade w ti je m nan telefòn ou. Ah monchè madanm. Men son siwo nou bwè pou n soumoun konsa? Oh, w ap fè m wont wi madanm. Konsa, bon w pa menm rekonèt mwen konsa w ap pale avè m. Bon w pa menm rekonèt mwen tou vin chita la epi tou je w gentan nan telefòn mwen. Je m pa nan telefòn ou. Oh, bon wè isit m ap gad jis isit madanm ou menm wè ti machin nan k ap pase lòt bò a m ap gade. Sa w genyen mesye? W ap chat? Wi m ap chat, sa w genyen? Wi m wè sa. E m wè w chita la pou kont ou. Ou pa gen moun avè w? Poukisa kesyon sa? Non son, e pa poutèt anyen non m poze w kesyon sa. M mande w si w pa gen moun avè w paske mwen m pè kout pou m pa pran kout manchèt. M ta bezwen moun son mawozo. Son mawozo konsa m ta al ranmase k chita k ap ba w lajan, okipe w, k ap pran epi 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 Li ka mawozo pou mwen, nèg pa m li ye ok. Si te bezwen w bezwen, gade wè zo sa ap koke nan gòj ou. M pa bezwen l cheri. E bon m poze w kesyon, aprè jodi pa kanpe m sou wout mwen ankò. Bon son konsèy pou pa met on lekòl e kouman w di bagay sa, bon pa met on lekòl pou bay moun konsèy pito. Pa fè m bagay konsa tande madanm. Antoulèka. Podyab ti mawozo a. Li panse se yon bon fanm li genyen, li renmen l. Lè w di l yon pawòl, li toujou panse se ou k ap, e pawòl w ap ba l. Hey! Fanm sa yo, antoulèka. Afè m t ap jere, ban m fin, ban m kanpe la pou m wè si m a fin jere sa m te gen pou m jere a. Tèt gate sa. Moun wè m ap pase ap vin fè m bon la. Depi bouzen pase ou pa konnen. Vye levanjil kanpe sa. L ap jwenn avè m. Nou soumoun anpil wi, m twouve nou trè trè soumoun wi. Si w gon bagay w ap di, jis rive di sa w ap di a ou fini pou deplase la. Ok, non pa m se Tinwa. Anchante Tinwa. Ok. E nan zòn nan w abite? Dcpj ou ye? Shit. Bon, ok. M pa dcpj, m pa FBI, m pa. Non, ou plis ke sa, paske m wè kesyon vin poze m kòm se moun k ap che, kòman di sa? E. Non, se. Men sa, men pou sa m chita la. Men pou sa m chita la. On ankèt w ap mennen? Non. M vin kote w la la, se pou m konnen senpleman si e nan zòn nan w rete. Kèt men. Kot manzè? Sa mwen avèk manzè a, man? Sitou avan yè manzè fè m fon sezisman, man. Wè, telefòn nan sone, li pa pran. Pi gwo pwoblèm sa m gen a manzè a. Telefòn nan ap sone, li pa janm pran apèl la. Pa janm pran apèl la. Pa janm. Oh! Tenten mesye. Kounya pou m ap rele w, telefòn nan ap sone, ou pa janm pran apèl. Mwen, mwen va wè si w apèl la li ye menm. M p ap travay avè l non. Oh. M pa konprann. Ban m koupe apèl la menm. Machè, fò m di w sa. Sa k fè m t ap rele w sou plas la. Men pou sa, men poukisa m chita la egzakteman. Men sa m vle, men sa m vle, men sa m vle fè w konnen. Gon mawozo nan zòn nan, misye rele Diòbi, misye ap mache bay tout fanm lajan. Misye se yon mawozo li ye, depi ou dèke di misye je t'aime senpman, ou pa menm bezwen fè yon ti bo pou li, li vide lajan sou ou. Eskize wi. Non, ou mèt ret kote w ye a wi. Non. Ou mèt ret kote w ye a, ou pa bezwen ko avanse. Eskize pou fason ke m te pale ansanm avè w la. Ou konnen ke se a, ou konnen kòman peyi an ye deja. Telefòn nan nan men m epi ou vin parèt kote m nan, m pa rekonèt ou. Donk e poutèt sa, sa w gen la? Vwala. E sa m ap di nou an. Kounye a, m pale w de lajan, chemen lajan pa gen pikan. Non, pa di sa. Oh, sa w te gentan gen la? Non, ou pa bezwen manyen m kou manyen m non. Oh, sa w gen la? Ou pa bezwen kou manyen m. Sa vle di ke e se yon djòb m ap ba ou. Se yon bèl timoun ou ye, mete w sou sa pou w pran tout kòb ki nan men misye epi pou w pataje yo avè m. Ok, pou m pataje ansanm avèk ou. Ok. Kòman n ap fè sa? Ban m nimewo telefòn. Mwen t met nimewo a la. Ok. Joby. Mwen se ou. Ok, sa e nimewo a. Ok. E kijan non an menm? Junis. Junis? Gon bèl ti non. Ebyen Junis, m ap ekri w. Ebyen ok. M ap ekri w, m ap fè w konnen kibò m ap tann ou. Oubyen nou ka menm pran randevou la. Ebyen ok, M te kontan wè w tou. M pa rete. Pa gen pwoblèm, dakò frè m. Ok, m ale. Fè pridan. Sa pase w la vin ou mal konsa? Yon dam ki rankontre avè m, ap vin fè moral mwen de mari m, ap vin di mari m se mawozo. Pa gen yon pakèt tèl, jis l ap pale, m pa menm. Oh oh, m pa konprann. Ki dam sa? Yon dam, di ke l se levanjil tripotay pase w pa konnen. Pi gwo pwoblèm mwen gen avèk yo, anpil di yo kretyen yo toujou nan lari ap foure dan yo nan sa k pa regade yo. Bon sa l te bezwen wè w ap twonpe mari w? Hein? M pi si avan lè mari m nan te vin kon te vin bare m avè w la, se li ki t al di mari m nan sa. Ah e li ki te voye nan ou pa fè m wè manzè menm. Ou jwenn pale a se li t di l sa. Lè l ap pale avè w la ou pa t gen ou pa t fè ou pa t menm yon ti foto ou pa tire pou li? Kyèt men non ou se yon egare machè. Yon moun nan pa ka ap antre nan relasyon konsa menn ou menm yon foto ou pa fè pou li. Li mèt mwen m pa t kapab m t ap fè met bal pou manzè menn. Sa pi mal ankò li vin fè m esplikasyon, mande si te fanmi mari m ou pa konnen, vin fè m esplikasyon kòmsadwa. Ah monchè manzè frekan menn wi fò m di w sa menn. Etan done ke ou konnen ou se bad girl mwen, se ou k ap brase lari a mwen, men ou konnen gon bagay ki pase avan yè m pa kontan. Sa k pase a m pa renmen l menm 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 menm. Imajine w, ou konnen w te gon mawozo konsa k ap ba w kòb bagay sa yo, e w ap viv avè l ap fonksyone. Pa di m mawozo. Sa l ye? Ou gwo sou pou di w ap di m mawozo e paske m pran lajan nan men m pote ba w. Ban m di w, kisa l ye? An misye, an mawozo konsa parèt nan mitan moun ap di gason woule tete l. Sa on moun sa ye la? Antoulèka banm diw wè lè m chita ansanm avèl depi wè li vini pa fè lodyès ansanm avèl non paske m gentan di marim nan konsa ou se kouzen. Cheri on badman m ye m pral fè m pral fè bri avèw la sèl tò ou genyen paske ou pat janm di mwen si misye se nèg ou si w te gentan mete m klè lè m wè misye a wè li pandan w chita sou mwen an m tap gentan rele oh kouzin monchè m gen m gon jan m tap fè bagay la se ou menm ki twonpe m misye te ka koupe tèt mwen. Se li t banm lajan pou m okipe w wi. Wi men ou mal jere bagay yo cheri m pa renmen sa men antouka madanm mwen bèl cheri fon ti kanpe cheri madanm mwen paka vini l bèl konsa menn fon ti vire shit man gad on fanm m gen nan menm wouch banm di w yon bagay cheri jodi a ou fèm renmen w plis Se vre? Waw sèl bagay paske m pa yon goud nan mouda m la men w pot kòb mwen pot yon bagay mwen kanmenm Pa gen lajan. Poko banm di w yon bagay ou di m ou pa gen lajan dènyèman. Ou di misye gon kòb sòl li pral touche pa vre? Kounye a nou gentan manje kòb sòl sa? Oh, sa vle di pa la, lè l ban m lajan m pral bwote tout bò mwen, m p ap mete sou mwen, m p ap bèl. Kounye a lè m ba w tout lajan, ou pral okipe ti fanm nan lari a, mwen menm menm nan tè w pral di konsa, manzè se yon vye bouzen li ye, lè li t ap okipe m, ou pral pran lòt fanm e mwen kite m konsa. Ou pa konnen sèl ou m gen? Ki ti fanm nan lari apre ou konnen m gen? Ou pa konnen sèl ou m gen? Lè fini ankò, ban m di w, kòman w ap santi w pou wè w gen bèl rad sou ou, epi mwen menm menm m pa gen rad sou mwen? Kiyès, ban m di w, bon, ban m poze w yon kesyon. Sa m ba w, jere tèt ou ansanm avè m. Èske w konnen m ap travay? Kiyès ki pou met tenis nan pye m? Kiyès ki pou mete mayo sou mwen? Ey, kontwole w lè w ap pale avè m tande, m pa restavèk ou. Mesye oo! Ou ta di mesye a te konn sa k t ap pase nan tèt mwen pou pwoblèm m gen la. Ou kwè sa l di an e sa vrèman vre? Si sa ta fèt vrèman, m panse m nan bon chemen an wi. Mawozo sa genlè ka byen jere m. Antouka, m ap swiv pou m wè. M ba l nimewo telefòn mwen. M panse ke l ap pale avè m, l ap rele m kanmenm. M bezwen fanm ki gen kapasite. Si w pa gen kapasite pou relasyon an, mwen m ale. Vin ti chita. Vini. Non, ou gentan fè san m cho la cheri. Vin fon ti chita sou mwen. Si m pa t gen kapasite, m pa t ap janm okipe w konsa. Konbyen kòb ou pot la cheri? Mwen pa menm bay lajan. Sa m panse, sa m panse e pa sa. Wè, m ta fout yon kout wòch li.